Woy! Sa genlè timoun yo vle soti nan vant mwen wi. Ban m gentan kouri al ponn yo nan twalèt lakay la. Wè, wè, wè. Love, fòk ou achte vyann pot pou Sabrina. Non kòmandan m pa gen kòb. Kisa? Ou fin gwòs pitit fi m nan, kounye a w pa vle achte babekyu pote pou li? Ala vye cho sa papa. Woy! Woy! Ti bebe yo dwèt soti kounya wi nou an sekirite, soti pou n ka bwè tete. Manman, men m wè Sabrina ap akouche nan twalèt la tande. Si l te ka fè timoun yo vre, kounya nou t ap rele ti pitit yo ti twaleto avèk ti twaleta. Simona, e pa vre! M pa kwè Sabrina te ka fè yon bagay konsa. Enben manman, kòman w fè manfouben konsa apa w ret chita la w pale de Sabrina fè timoun nan? Simona, pa enmède m oke! Epi mache w al devan barak ou, lè Sabrina fin fè timoun nan pou yo ka netwaye l. Paske mwen m pap manyen ti bebe twalèt. Sa k gen isi? Sa vle di la guys, nou dakò pou Sabrina fè ti bebe yo nan twalèt la, timoun yo pap chape non. Antouka ann swiv e pa bliye mete dife nan kòmantè a, pataje video a pou n ka jwenn sa pataje.